di mwen di sa? M pa konnen, ou menm k ap di m. Ou menm k ap di kiyès ou. Non men m pa pale avèk nou mwen menm. Ban m di nou, si nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay, e nou konnen lè bagay sa ap fèt, bon, menm si ta gon bagay ki pase, l pa ta sipoze soti. Jamè monchè! Non men. Ou konprann? Vwa pa gen anyen menn. Kiyès moun ki di w mwen m di a? Mwen konsa mwen pale mwen menm. Ou pa di moun anyen menm? M pa pale avèk nou, mwen menm di afè fi. Moun ou te di se a monchè. Bon yo di e ou menm ki di bagay la. Ok m dakò yo di kiyès moun mwen menm di sa. Mezanmi ou pa konnen si Sophie kanpe nan fim nan la. Map toujou kanpe. Tande men kiyès moun ki di e mwen di a. Non Sophie, fò w di sa. Se tranche n ap tranche, ou pa ka kanpe. Kiyès misye di sa? Ay bay tripotay ou fè la. Ok, di, ok, di kiyès moun di sa? Kijan nou fè konnen nou t avè w, nou pa t avè w? M anfòm. Ba l ap pale la. Kounye a pou nou regle sa. Antre nou pou nou regle. M pa pale avèk moun. Mwen menm mwen tande bagay la tou Jackie, mwen m di konsa, poukisa Jackie ta di yon bagay konsa si se gason ou ye. Monchè. Nou menm nou la nou ansanm, si gon bagay ki pase, se fanmi nou ye la, wap rele nou komite, wap fè. Tande, mwen pa, tande Adem, ou ka pa kwè, mwen m pa pale avèk moun, de afè fim nan. Jackie ou k di. Monchè, Jackie. Ou menm ki di l. Imajine w. Bon. Nou pa ta aksepte lè nou tap fè imaj lan la. Mwen pa t rele kòm di pou m di se li ki di l Sofi jiska Mwen se konsa l ye, bagay la konsa l ye, m ap di l jan l ye a. Kite la, pa vre? Wi. Kòman koze a fè pran lari ke di ke Jacob pa nou Sofi pa menm tann Jacob sòti li tou retire rad sou li san Jacob pa menm sòti. Ban m di, mwen m di m pa pale avèk moun, tande. Kilè sa, kilè nou te fim nan la? Avan yè sa m poze nou kesyon epizòd sa poko deyò. Epizòd sa poko deyò ke moun fè sòti pran lari. Mwen m pa pale avèk moun. Pou sa l pa ka kwè mwen menm. Ou pa pale ak moun menm? Non. Bagay la tèlman fè m mal. Sa ou pa bezwen pale, ou ale kriye. Bagay la, fò nou konnen bagay la. Ou tris m di ton Sofi. Sa w gen ou tris konsa? Sa pou nou fè mwen menm m te vle eklèsi sa paske si se fò a kite fim nan la li pap bon pou nou. Non bon. Si l vin kite l la se ap Bondye Jacky k fè l kite l. E bon m di w, men e pa tout lòt moun tou k pral vle jwe avè nou. Si yon bagay pase pou nou pral pale, nou pral fè ti. Tande, mwen m di m pa di anyen. Pou sa pa ka tande m tou. Ou pa di anyen. Ou pa la pale. Kijan l fè konnen li menm? Wi. Ok. Bon moun nan menm ki di la, li di se ou menm ki rakonte l. Ok, poukisa si fò pa di konsa, ok, Jackie men tèl moun ki di. Ou pa konn ki moun ou di? Non m pa pale avèk moun. Ou pa konn ki moun ou di, w pa konn ki moun. Gad tèt misye mesye. M pa janm wè sa non papa. Tande, mwen si m di m pa di moun, poukisa si fò pa di ok, men Jackie men tèl moun ou di. Mwen m gen mi sou telefòn mwen la kounya la, si m gen nimewo moun nan m rele moun nan. Sa ek sa se si Moun kote w ap travay yo, moun kote w ap travay yo, moun kote w ap travay, bon m di w m ba w yon pre, ou konn ak ki moun ou travay sou plas la, moun ou travay sou plas la. Mwen m pa travay sou plas la. Ou pa konn, m pa konnen kote w te travay, ou konn ak kiyès moun ou konn travay. Tande, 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 men ou pa tout moun la kont ou. Wa tande. Jacob, e pa ou menm sa rive, w ap kite Sophie. Men non, e se avè m tifi a jwe men, se avè m li jwe. W ap kite l pale ansanm avè l. Sophie. Li pa gen dwa fè bagay konsa. Tande, si w di avèk moun mwen jwe, di Jacques men tèl moun ou di, ou pale de sa mwen rele moun nan kounya la. Ban m di nou bagay, son fanmi nou ye. Si gon bagay ki pase la nan asosyasyon an la, se nou menm ki pou rezoud li, pa mete l deyò. ADM, tande m, fò w ka tande m tou. Ok? Pou sa Sophie pa ka di Jackie, ok, men tèl moun ou te pale sa avèk li. E sa k fè Jackie pa t vle vin nan reyinyon an. Li te konn sa l t ap regle. M konprann ou. M konprann. ADM. Jackie, poukisa w pa t vin nan Tande, poukisa w pa t vin nan reyinyon an? Li t vin anba lapli. Li t vin anba lapli. M gen enpresyon, tande, m gen enpresyon si Jackie te vin nan reyinyon se vwa t ap tou pale. Se vwa vini tou tris, tou jwaye. Se vwa pa mache yon mo non. Li pa janm pale. Nou te gen 3 moun ki pa pale la. Lòt 2 moun yo vin pale. Se vwa pa janm pale. Li difisil pou nou jwenn fi menn. Lè w jwenn yon grenn fi ou oblije pwoteje l. Tande Sophie jwe byen menn. Tony. Fò w ka tande m. Jwe byen. Non mwen m tande w men. Moun nan se ou l di ban m di. Poukisa poukisa moun nan pa di se Benj. Tony. Tande. Jackie. Poukisa moun nan pa di se Benj li pa di se mwen li pa di se Jacob se ou. M pa pale avèk moun. Se vwa di moun ap travay sou plas, m pa travay sou plas la mwen menm. Tripotay pa ka kraze pwodiksyon an la. Èske ou pa gen moun ki konn travay avan avè yo? Ou pa gen yon grenn ayisyen ki konn travay avè yo? Mwen, wè, sa fè kèk tan la, mwen sèlman k ap travay. Mwen sèlman k ap travay. Kon bagay la pran lari nèt, TV a Moun yo konn travay avan yo soti lòt bò a. Pa t gen lòt moun la menm. Yon bagay ki pi rèd, menm ase rele m di m konsa si m te ka kite l kite. Si m te ka kite l. Tande, di m ki, se fò a ban m di w. Kòm ou di gen ayisyen nan travay mwen an. Kès ayisyen nan travay mwen an? Se Benson. Se Mimoz, se Liko. Chwazi youn nan yo frè m. Non, tande. Sa yo pou m retounen avèk kiyès nou. E jan ayisyen pale menm. Tony, Sa e kouri pou. Ale. Tony wi. Ban m di w bagay Tony. Pou sa se fwa pa di Jackie ok. Men tèl moun ki di l la. E mwen m pa konnen m pale fim avèk moun. Fè je chèch. Monchè mwen, si w ta di bagay sa m t ap retire w pou sa w pale. Bon tripotay la wi. Pou sa se fwa pa ka di m Jackie ok. Men tèl moun te pale sa avèk li. Waw. Dlo soti nan je Senfora, li kriye. Wi bon, ban m di w gen de bagay, gen de bagay lè yo di w si. Menm devan la Sephora. Jackie pa, m pa, m pa, fè kòmsi w pa wè m silvouplè. Tande, pou sa pa ka di ok, men tèl moun ou pale sa avèk li a. Antouka frè m, m pa t janm ba w se yon moun konsa w te zanmi. Ki nou fè kontinye koze sa? Ou kokobe bagay la, e ou k lakoz wi frè. E ou k lakoz. Li k ap bloke feyton. E ou k ap lakoz. Tande m. Poukisa l pa ka dakò avè m tou? Nou ki t ap. On sèl bagay, on sèl bagay ou genyen. E poukisa m pa. Ou pa pale menm ou menm. Mwen pa pale avèk moun nan byen pou m di fò mwen dakò. Kanpe, kanpe, Jean. Cha. Yo, m regrèt tande papa, m di w sa. Yeah, men nou pa M di w sa men. Poukisa misye pa di ke Jackie, menm si, wè si Adrienne di bagay la, m ap di Tony, Adrienne di tèl bagay. Tony ap konpete anfas Adrienne di, Adrienne sa Jackie. Dimanch lan n ap fè yon reyinyon, w pa vini. Bon Jackie, e si moun nan devan w li di se ou, sa w pral di kounya? M t ap byen kontan Tony. M t ap byen kontan. Mwen rele moun nan telefòn kounya la. Wi. Fè l vini, fè l vini menm. Ou pa ka di non non frè m. Ou pa ka di non. Jackie, m ap di w Jackie, Wi. ou sonje chèch ou ye, se yon landjèz ou ye. M konn sa fen. M konnen. Se pa, poukisa w pa di, pa ka di kiyès tou? Mwen konnen, m konn se yon landjèz ou ye, yon je chèch ou ye. Poukisa w pa di kiyès? M pa konn se landjèz ou ye. M pa konnen w. Bon, mwen m pa pale avèk moun. M pa konnen w. W ap tande m? M pa konn se M pa pale avèk moun. Kisa? Men an gade Ou pa gason men, ou pa gason ou konsa men. Wi, rele moun nan fè vin la. Wi, non, rele moun nan. Mwen mande w si moun nan di, si moun nan vin devan w la di wi, kisa w ap. Kisa w fè? Wi. Paske mwen pa konn, m pa konn di non. M ap kite epi n ap dedomaje m 6 epizòd la m jwe ansanm avèk nou. Tande, mwen, mwen. Hey, nou mele, nou mele. Mwen, mwen m pa pale sa avèk nou menm. Eh, nou poko, nou poko antre yon goud non. Monchè. Peye nou epi nou menm n ap dedomaje N ap dedomaje m 6 epizòd la ke m jwe ansanm avèk, 7 epizòd la m jwe avèk nou. Wi, ok. Epi Jackie. Epi Jackie k ap peye l. Rele, rele, rele moun nan. Di kiyès, di kiyès. E Jackie k ap peye l. Di kiyès, di kiyès. Ou mèt di kiyès nou rele moun nan kounya la. Jackie k ap peye l. Li mèt di kiyès, n ap rele moun nan kounya la. Mwen, franchman, m te di m pa t ap antre. Ou sonje m te di w m pa t ap antre pou tèt Jackie. M te di w m pa p antre pou tèt Jackie. Bagay sa fò, e devan Ben si te diskite, e fò Ben te la. Talè, an, ok, poukisa si pa ka di men moun nan, nou rele moun nan kounya la, pandan m la. On sèl pa, m se rete on sèl, on sèl pa. Kisa w vle m di? Èske w bezwen al lakay moun nan kounya? Ann ale. Ou bezwen ale? Ann ale. Lè w rive moun nan. Fè sèman sou tèt ou, Jackie. Fè sèman. Te vrèman san. Wi. Mezanmi pa fè m ri non. Non, ban m di w, poukisa pa ka kwè m tou? Misye fè m ri koulye a. Nou ale, ann ale, ann ale, pa gen moun nan prale. Kòman tounen boule ansanm? Sephora, Sephora. Non, men, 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 M prale wi. M prale menm. M prale menm wi. M prale menm. Tripotay. M prale wi. M prale menm wi. Tripotay twòp, ann ale. Ann ale, ann ale. Tripotay twòp. Nou fè m fache. Nou fè m fache. Nou fè m fache. Bon grenn, ou konnen se mwen ki pwoblèm avè w. Nou fè m fache, nou fè m fache. Oh wi! Jackie mwen! Team Sophie. Ah wi! Se kè.